Bonswa tout moun, kòman nou ye, anfòm? Jodi a nou te lakay ou, se avèk yon plezi pou nou salye tout fanatik nou yo, ansyen e nouvo. Jodi a nou ap pale de fenomèn fanm isi avèk fenomèn gason isi an Repiblik Dominikèn. Si n pa twonpe nou, lemonn. Jodi a fanm nan antre isi, pa bò isi, li vin chèche lavi. Gason an tou, tande, li vin chèche lavi. Men ki jan de lavi? Pafwa lavi a konn vini nan chache lavi ou detwi lavi pa rapò avèk prensip ke ou pa bay tèt ou. Jodi a la ou ka anndan yon kay avèk yon fi epi l ap devalorize w devan lasosyete, li di w tout sa ki pa egziste, ok, li trete w menm fatra, ok, li ka trete w menm fatra y ap voye jete. Yo di sa an panyòl basoul, ok, fatra se basoul. Epi pou l demontre w, pou l demontre sosyete a ke se li ki genyen opòtinite, se li ki la gen lavwa o chapit. E poutan reyalite a se pa sa l ye. Ok? Reyalite a, lavwa o chapit, se lè yon moun respekte pwòp tèt pa l, se lè yon moun respekte pwòp tèt yon moun ki bò kote l, yon vwazinaj, ok? Se lè sa moun nan, se sa k priyorite nan lavi. Paske jounen jodi a ou ka gen lajan, ok? Lajan pa itil ou, se yon moun ki bò kote w ki ka itil ou. Pa bliye lè w devalorize yon moun pa rapò avèk mwayen ou genyen, ok? Pa avèk mwayen ou genyen, w ap devalorize yon lòt. Pa bliye demen, Bondye ka retire mwayen sa k nan men w lan, li ba w yon lòt. Ok? Gen yon fason ou ka devalorize yon moun, se lè l pa pran sans li. E ou pa devalorize l pami lasosyete. Ok? Ou rele l, ou ka di l men kòman ou ta renmen chanje vi l. Ok? Ou devalorize l devan piblik, ok, pou nenpòt ki, pou nenpòt choz. Pa bliye pa gen moun ki fèt avèk byen, pa gen moun ki fèt avèk anyen. Tout moun chache ap chache. Tout moun ta renmen viv alèz. Pa gen moun ki ta renmen viv nan malpwoprète. Pa gen moun ki ta renmen manje e sa yo jete a, ok? Tout moun ta renmen manje vyann. Tout moun ta renmen bon kola. Ok? Jodi a la ou gen dwa wè moun nan manje, manje, li di l ap bwè dlo sik, men se dlo sik la l genyen. Pa minimize l paske l bwè dlo sik. Pafwa konn gon moun ki bò kote w, pa rapò a elogans ou, pa rapò a ou gade sa w posede, epi ou minimize moun nan. Ou pale moun nan mal avèk pwòp tèt pa w, ou pale l mal avèk lòt zanmi w, epi sa k priyorite w menm, se lè w rive yon kote, epi yo ta lonmen non moun sa a devan w, epi w reponn o chapit, nan premye chapit la. Ou di moun sa pa itil anyen, ou trete l salvay, kit se pou fanm, kit se pou gason, kit se pou zanmi w, ou trete li nenpòt fason. Ok? Lè w trete l nan nenpòt fason konsa, ou vin rann lavi a konplike. Ok? Lè w vin rann lavi a konplike konsa, kisa k genyen dèyè l? Se ou, aprè sa, ki pral fè reyaksyon. Ok? Ou fin pale l mal, se ou ki pral fè reyaksyon tankou ou lave.